Bonjou, bonswa ak tout moun k ap swiv videyo sa sou chanèl la. Ou menm si w potko abòne, n ap mande w pou w pwofite abòne. Ou menm ki t abòne deja, n ap di w mèsi. Ebyen, jodi a m vin prezante nou yon seri ki rele La fille tenace. Se yon seri ke Wilmix Prod fèk mete deyò. Ebyen, seri sa, kisa l gen ladan l? Ebyen, s on bèl leson moral. Kote nou gon sosyete. Ti jèn fi nou yo, menm si yo gen 13 an yo gentan nan kesyon relasyon seksyèl. Ebyen nan seri sa yo vin montre nou kote jenès la paka fin pèdi nèt, y ap eseye kole mòso jenès la on fason pou nou ka rekonstitiye jenès sa ki se avni peyi a, pou n pa kite tout moun lage nan sa yo rele debòch la. Aksyon sa gran sè Sterline nan te genyen an, anpil moun t ap atann Steeve te pral batay ansanm avèk manzè. Men, misye t ap fè yon gwo erè nan lavi l si l te rive fè yon bagay konsa, paske l t ap pèdi Sterline a tou jamè. Ebyen, misye te kenbe kalm li. Men, bagay la t ap boulvèse misye. Misye antre lakay li tou dekontwole. Ebyen, lè misye al rakonte frè a sa k sot pase a, ebyen, frè a di misye, Ebyen, fòk ou pran kouraj. M byen kontan ke w pa t mal reyaji, ou pa t fè maledve a gran sè Sterline nan. Ebyen, bagay la pral misye, pandan y ap pale sa, yo gen yon ti sè yo k t ap tande. Ebyen, manzè soti, li met nan bòl nèg yo, e l di yo li pral rakonte manman yo sa. Ebyen, bagay la sanble pral rèd pou misye. Paske, lè n konnen manman Steeve met Steeve lekòl, se timoun Steeve ye, ebyen pou l ta tande Steeve kòmanse ap pran souflèt nan men moun, paske se avèk pitit moun l al koze. Mezanmi nou konnen timoun pa janm bay manti, sitou lè se fi. Ebyen ti sè a pa t fèmen bouch li, li t al rakonte tout bagay. Ebyen manman Steeve rele Steeve pou l mande l esplikasyon. Ebyen se la Steeve pral konprann nan kisa l pran. Kote manman an di m pa konprann ou, se lekòl mwen mete w ki bagay w ap remèt mwen la. Kounya m konn kisa m pral fè pou ou. Kòm se fritay m ap vann, ebyen m pral met tabliye sou ou pou vin ede m vann, m ap retire w lekòl paske m pa t voye w al nan afè fanm. Ebyen se konsa gran frè a wè bagay la, li vini pou l wè si l te ka mete ola. Kote l di manman an, se yon pitit gason w genyen, se pa yon tifi w genyen. Okontrè, se esplike pou ta esplike l ki danje ki gen nan sa, pou ta fè l konprann kòman bagay sa ye. Ebyen, manman an voye pye l di m pa konn sa n ap di m nan la. Dayè, lè papa nou vini, se li k pral koresponn avèk nou. Li menm menase gran frè a ke se li menm ki mete Steeve nan sa l ye a. Men, yon lòt kote, zen an menm li melanje bò kote pa Sterline. Kote gran sè a, l al esplike manman an sa k pase a, epi li mete kont piman l nan dosye a. Kote l menm di Sterline t ap bo ansanm avèk Steeve. Epi manman an dechennen. Lè l rele Sterline, epi Sterline ap eseye defann li. Kote l di, wi, se vre, mwen t ap pale ansanm avèk jenòm lan. M byen kontan nou wè ke li pa nye ke li menm li te ansanm avèk jenòm lan vre. Men l di, kanta lòt koze yo, se gran sè m ki ajoute yo. Bagay sa yo pa t pase ditou. Epi gran sè a li menm menm li fèk kare ap mete piman toujou. L ap di, wi, mwen te wè sa yo, p ap vin di m ap bay manti. Epi manman an transfòme, li soti pou l manje Sterline san l pa menm bezwen yon grenn sèl. Epi bagay la sanble l pral rèd pou Sterline. Paske m pa kwè manman ap tande ni priyè, ni kantik. Ou menm ki ta renmen konn sa k pral pase nan pwochèn epizòd la, ebyen se ret branche pou pa rate anyen. Si w potko abòne, pwofite fè li. Ou menm si w t abòne deja, m ap di w mèsi. E pa bliye like videyo a. Kanta mwen, n ap wè nan yon lòt videyo.